peyi Dayiti, gen plis pase 4 milyon moun ki pa konnen ni li ni ekri. Elicia s on machann zoranj, li se youn ladan yo. Pi gwo pwoblèm Elicia, se lè li legliz, li pa ka ouvri liv li pou l chante. Li deside fòk sa chanje. Lè m te wè m pa t kapab al nan lekòl, m wè tout moun ap fè gran efò, kòm mwen te di, m al legliz, m wè moun ap ouvri chan, y ap chante, m di bon, kijan m fè m pa ka chante mwen menm? M di fò m al nan lekòl la pou m wè si m ap pran yon bagay, menm si m pa rete lontan ladan l, men fò m ale. Rèv Elicia t ap pral reyalize lè l enskri nan Renafanm, yon òganizasyon sendikal. Òganizasyon an te konstate difikilte manm li yo genyen nan zafè li ak ekri, konsa yo mete sou pye yon pwogram pou kwape je pete klere. Lè n ap fè fòmasyon, nou wè gen de moun ki mal pou pran fòmasyon paske l pa konn li, l pa konn ekri, e n konnen edikasyon nan yon peyi, l konsène ni granmoun ni timoun, nou te santi nesesite pou n te enplante pwogram nan nan kad aktivite sosyal rezo a. Rezo Nasyonal Fanm Sendike rive ouvri 33 sant alfa nan 6 depatman peyi a. Ok, Nadelson ekri dat di jou a pou nou, jodi a se vandredi 31 out 2005. Pwogram yo an, apa li ak ekri, chita sou bezwen chak patisipan. Patisipan yo jwenn bon jan enterè pou kontinye vin nan sant yo. Nou menm nan Renafanm, sant alfabetizasyon nou yo baze sou 3 aks, ki se edikasyon, sante, ekonomi. Lè moun nan vin nan sant lan, nou aprann li li ak ekri, pataje dòt fòmasyon avèk yo. Nan domèn sante, kote moun nan nou ba yo fòmasyon kòman pou yo pwoteje sante yo. Li l pou yo. Li l sa yo ekri a, li l pou yo. Se manman ki responsab pifò fanmi nan peyi a. Nan klas la, yo aprann yo anpil bagay kapab itil yo nan vi yo. Apa montre yo li e ekri nan klas la, nou montre moun yo kòman pou yo jere komès yo, kòman pou yo jere komès yo, kòman lè yo fè 50 goud, men kòman pou yo retire yon ti pati ladan l pou yo sere, pou yo kontinye avèk rès la. Lè y achte yon machandiz, kòman yo kapab, ki valè benefis yo ka fè, kòman yo ka detaye l. Elicia, jounen jodi, li ka li lafèy, li ka fè kalkil, li gen nan men l bon jan enfòmasyon pou l ka fè ti komès li an mache pi byen. Se konbyen l jwenn? Rezilta a? 214. 214. Lè mwen fè 100 goud, mwen itilize 50, mwen retire 50, se gras a lekòl la ki ban m opòtinite mwen fè sa, paske m pa t konn pou m te fè sa ditou. Se gras a lekòl la, m te gen dwa fin fè l epi m pa konn sa pou m te fè avèk li. Men lè w al lekòl la, li montre w kijan pou w fè ekonomi, li fè gran efè pou mwen vrèman. Apre 6 mwa l pase nan sant Alpha, lavi Elicia chanje. Fòmasyon yo pèmèt li kenbe tèt li an sante, respekte anviwònman, sitou rejwenn dinite granmoun li. Kòm mwen di m pa t ka li, m wè m ka chante nan chan. M vin lekòl, m wè m gen yon chanjman, m ap ankouraje yo pou yo vini menm jan avè m nan lekòl la, pou yo wè sa m benefisye a, pou yo jwenn li tou. Nan aprann li ak ekri, Elicia fè yon premye pa sou chimen pwogrè ak devlopman.